Dlo fredi sa menm. Hey, zonbi fòkè! Ba l, ba l, ba l. Mezon, mezon, mezon. Ateri sou non. Ki ap fè byen? Sa k pase nou bezwen w men. Mwen menm la menm. Men vye non, vye non, vye non. Oh, m bliye djakèt mwen. La kou djakèt ou a menm. Vwala. Fè rapid non men. Ah, m al non men. E sa fè w vin fè non men? Ah, konnen m pa gen kòb isi. Mwen m ba w, e sa fè m vin devan la. Nan frè m kisa w vin jwe mwen menm? Bèt ou ye? Ou konnen fò gen bwa, lò se kote ba, fò gen bwa, m pa konn sa, m pa konn sa si pou li pote pou non men. M pa konn sa M pa konn sa w pote pou non men sa fò pase pou mwen. Ah. Ou bezwen kòb men. Si mwen te pwomèt ou pou swiv ou jouk lafen. Mesye, kòman nou ye la, mesye? Alèz, pastè. Kòman? Bonjou. Nou kenbe la, eh. Mesye, n ap fete Jezi deja? Oh, nou gen, nou gen, wi. Nou gen nan sa nou menm. Nou gen anpil. Nou gen Jezi, nou gen Satan, nou gen tout. Wi. Mwen menm, mesye, fò m gen yon sèl la, mesye, m la. On sèl la ou menm? On sèl la ou gen? On sèl la m gen. Kote, kote lòt la ki avè w la? E sè Jezi m gen. Sè Jezi. E sè Jezi m gen. Mwen gen tou de, mwen, mwen pa konn, non, non, m gen tou de. M gen Jezi, m gen Satan. Se pa de twòp la, mesye. Men sa k sou mwen la menm, m ta renmen konnen. Bon, se preche m ap preche, mesye. Fò m vini, mesye. Fè pou m mache. Peche w ap peche. Men nou menm ou a pou kanpe menm. Peche w ap peche oubyen preche w ap preche? Wè lòt moun devan mwen, mon ti gason. Ah, devan yo fre konsa. Men mesye, men se pawòl Bondye a m ap bay, mesye. Epi, ban m ti kal nan pawòl la, gason. Men kòman m ba w ti kal nan pawòl la? Oh, wi, oh. Valè pawòl. Mesye, mesye, mesye. Mesye. Jezi pran tan pou bay moun kòb, wi. Chak jou m fè kòb, oh, 600 dola, 800 dola, 400 dola, 1000 dola. Oh, men on sèl bagay m ap di nou, mesye. On sèl bagay m ap di nou. Sa n ap fè a pa bon. Kisa n ap fè? Kisa nou di n ap fè? Ou pastè fòkè, e papa? Men mesye, kòman pou m sou pastè fòkè? An palan de sa, ou pa gon maji w anvi fè? Maji? Ou fè wè tankou ta vin plis kliyan, ta vin bò kote w pou bay levanjil la pi byen. Bay levanjil la, Bondye. Li ap pran tan. Sa n ap fè a. M ap fè w anpil kòb pou. Kòm ou gen zòrèy, ou gen djòl. Ey, gad ti zòrèy misye, mesye. Pastè gade, gade, wè. Pastè byen fre, wi. Byen fre, wè. Byen fre, byen. Kòm se blag n ap fè. Ok, ok, ok. Si se pou djòl, bon, fon kout ri ban mwen. Si se pou djòl. Mesye, kòm se blag n ap fè, mesye, Bondye beni. Ok, pas. Ou ban mwen yon dezyèm fwa. Amen, pastè. Amen. Amen, pastè. Nan, wè, pas. Gad gwosè nan yon. Jezi va beni w. Pastè, amen. Se se kòb pastè a pa la pou zòrèy mwen. Gen pastè a sou kou tou kòb li bezwen. Tou grangou la. Ba li te ka voye yon kòb pou nou la. And get our fastest speeds available, plus TV and a $100 Visa prepaid card. Kiyès sa? That's Verizon. Antre non. Ey, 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 kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa w fè bò isi a? Oh, kòman sa m vin fè la pa ka nèg mwen vini? Ka nèg ou? Wè sa malandren yo fè mwen? Kòman cheri m pa konprann. Ey, gade, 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 gade. Ou wè sa nonm mwen yo fè mwen? Ban m pale avè w, ban m fèmen TV sa. M a gade Rikòs talè. Ou wè sa malandren yo fè mwen, wè ponyèt mwen? Wi, kòman, sa w genyen? Oh. Sa w genyen? Sa, kòman m fè mwen bat ou a? Wè, wè, voye, voye. Imajine w, Ou wè m malad nan ponyèt la, ou vin manyen nan kò w. Nèg ou vin fè rès la. Cheri, m sorry. M pa konprann. Ban m 2 mèt, ban m 2 mèt. Ban m 2 mèt. Papi, kòman? Sa w di la? Ban m 2 mèt. Wè, nèg ou k voye w. Imajine ou wè m frape nan sa la, ou gentan, si, gade, si e pa voye w k voye w, ou mèt al jwenn ou tou pa jwenn mwen. Epi ban m 2 mèt, ban m 2 mèt. M pa poukisa w vin lakay bò isi a la. Ban m 2 mèt m di w. Baby, sa w genyen cheri? M ap ba w 3 chif, m gen 3 chif m ap fè la. M ap chita pou nou pale. M pa manyen m, kèt, wouch, yo voye l pou mwen, pou Jezi. Pa manyen m! Ok baby, ok ou di m pa manyen w, m pap manyen w. Ok ann jis chita pou n ka pale paske m pa konprann sa w ap di a. Kisa m pral di w ankò la? Ok baby, ann fon ti chita. Si nou renmen nou gen pwoblèm fò nou ka pale. Chita ou vle di m chita? Yes, ann fon chita. Kòman jounen w te ye? Gade, ban m di w. Ou byen konn kisa k pase. Ti malandren yo, man, kote m prale m te pran fanm Okap sa yo, fanm Okay sa yo, ki vin kase ponyèt, vin fè nèg vin kase ponyèt mwen la. Nèg yo fè m pa ka al travay, m pa ka fè anyen. Ou konn byen konn ki malandren w te voye dèyè m, ki wouch dejantre mwen konsa an bon kreyòl la. Bon cheri, ou konnen se ou m renmen epi m voye moun dèyè w. Kon m pa konprann chouchou, pale m, eksplike m. Chouchou, gen chouchou tou? Baby, eksplike m sa k pase a. Kisa k pase? Eksplike w. Sa k pase nan jounen an? Sa k pase? Sa k pase? Wi. Kòm w ap fè ti rizèz ou, ti bagay ou fè tankou w pa konnen, m ap di w sa k pase. Ok, m ap tande w. M pa konnen si e 5, 6 nèg ou gen, paske ka gen nèg nan dèyè m toujou, pa m konnen. Men m jwenn 2. Si m jwenn 3 ankò, m mouri. M jwenn 2 nèg ki kontre m nan wout mwen, nèg yo takinen m anpil. Nèg yo fè bwa pou mwen anpil, wè, jiskaske ou wè men kòman m ye. M pa menm bezwen di w anyen ankò, cheri. Fè m di cheri, an. Gon yonn nan nèg yo, mwen 2 bal. Men ou konnen. E ou konn ti nèg. Ti nèg Senmak pa jwe, yo gen bagay nan men yo. Men, se pou mwen 2 bal. Men m ap di l konsa pou mwen. M ap tounen pou li. Paske m gen kò m pran mwen menm. Mwen nèg. Li tire m, li pa pran m. E mwen menm. Lè m pran l, l ap grav pou li anpil wi. M konnen w konn nèg yo wi. Ba yo mesaj la mwen, silvouplè. Fout ou deyò. Ok. M konprann tout sa w di yo la. Ou wè, ou pa bezwen menm pale ankò Nini. Ou wè sa k pase a, mwen konnen kiyès ki fè l. Oh, ou konn nèg ou yo. Ou pa bezwen enkyete w, mwen menm m ap jere sa. Pale a bourik ou. Baby, m di w pa bezwen enkyete w, m ap jere sa. M gentan konn ki moun ki fè l, e sa se premye bagay avèk dezyèm bagay l ap fè. Paske, e pa premye fwa l fè sa l ap fè a. E pa premye sèlman l fè sa l ap fè a. M gentan konnen ki moun ki fè l. Sa se dènye bagay l ap fè. M ap jere sa, wè, se si w di m mete m deyò, m p ap mete m deyò paske w di m mete m deyò non. E paske bagay sa m bezwen fini kounya. M pral jere sa, pou m fini m ap rele w. Ebyen m ale wi. Pito fè sa rapid wi paske si m jwenn nèg sa m ap fize nèg sa m met atè, ou wè nèg yo yo tire m pa. Mwen di w m ap jere sa aprè. Ebyen ok. Men m yon ti kis w ap ban mwen. Ah, al pa wout ou. Ebyen ok. M je chèch mwen vòlè sa fout fè. Woy ay woy woy ah! Oh! M chita pito tande. Oh! Oh Jezi. Bon m tou voye voye sa pa pou best friend mwen paske fò bagay sa fini, fò l fini. Best friend, ou konn sa m bezwen nan men w la a? M bezwen pou voye on kontak on ougan pou mwen silvouplè tanpri. M bezwen li ijan, ki vle di la kounya. Pap pap pap. Voye l pou mwen kounya la paske m bezwen li ijan. M pa bezwen demen si m pa bezwen li lè. Kounya, depi w wè mesaj la, fè san voye pou mwen paske ou te di m ou te gen on moun, kounya m bezwen l dirèkteman. Oh, yo pa gentan fè m repons. Non, non, enbyen ok. Sa fè m la menm non apa. Oh dat ou di m gon Leli ka vin la menm. Leli a nan ki jan? On bèl bagay, on bèl bagay. Bèl ti bagay. Men ba li sal figi la. Pa sal figi w. E bòkò e nèt wi frè m. Pa bòkò, e fo bòkò m ye. Se bon bagay egal. Fo bòkò wi men pa. Pou nou al bon jèn jan w la. Pa gen jèn jan la vre. Se pa menm yon bagay. Se kòb k ap fèt, kòb k ap fèt, ok. Kòb k ap fèt. Bwas k ap fèt. Pran kòb la e w ap pran tifi a. N ap tann moun ya. Pa bòkò jodi a. Flannè m ye. Flannè? W gentan flannè. Ou kwè pa la? Mwen se la wi, se nimewo fanmi m. Bon, mwen rele nimewo. Ya alo. Wi, an moun ou te ban mwen nimewo pou m te ka vini, mwen devan an. Frape pòt la? Enben ok, m devan pòt la. Nimewo 4 la se 464 pa vre? Gen yon gwo bilding. Gen mwen devan an. Ok, m ap frape. Pa gen pwoblèm. Mèsi, papa. Yeah, man. Yeah, man. Nou pral vini la, nou pral fè Oh, Renan. Sa k pase? Ah, monchè. Oh, sa k pase, misye la? Menm bagay, wi. M konnen, men sa k pase? Yo! Menm bagay, non. Men se ok, relax, relax. M pa fè non. Nou pa bezwen fout non, se. Oh, bon, men, silvouplè, Dat sa, men. Fò fè grimas, pa gen bagay pa gen pou. Fò fè grimas pou moun nan konnen se bagay serye w ap regle. Hey, rete fò yon segonn. Hey, men goumen nan telefòn. Alo. Alo, non, non. Sa k gen la? Yeah, bon, mwen te di w ki t ap vini kon la, menm deyò ap ret tann ou, wi. E vre? Yeah, moun ap ret tann ou pa fè l vit anpil. Moun nan deyò a la? Yeah, moun nan deyò a la kounya a vini. Ah, ok, ok, mwen va tcheke, mwen va tcheke. Ebyen, ok. Ok. M ap tann nou. Alright. M ap tann nou. Kòb fèt. Kòb fèt, lajan fèt. Mwen annik fèt ankò. 50-50. 50-50, 50.